Stil fanm sa yo mèg yo pa moun pou moun serye tankou. Èske w wè? E pa l ap bo madanm ou menm. Èske w wè mèg bi? Yo, pawòl pa pou ou mèg bi. Madanm mwen tèlman ban m yon vi mizerab e tankou yon pwazon, m santi si w ap kreye yon antrepriz ou bezwen yon mak, yon logo, pran figi madanm mwen met sou pwodwi pwazon. Men, sa w gen a madanm ou menm? Mwen menm fanm sa pa gen anyen. M pa ka wè l, m pa ka tande l, menm sant li deranje m Mekbi. Se yon fanm mwen m pap ba w manti mwen m ap sèmante m pa bezwen l ankò menm nan vi m. Jan m wè n te byen alèz sa a, madanm mwen chouchou li te ye wi menn. Gen de bagay yon moun fè w Mekbi. Panse avè l sèlman w ta sipoze mouri wi. Mwen menm fanm sa mwen m pa baw m wè li bezwen tounen avèm nan moman la. Wè se pou tounen, manzèl te mèt se dènye fanm ki gen sou latè ki ta pou fèm gen fanm m ta pito mouri konsa. Oh ah monchè men m pa kwè janm wè lanmou nou te bon konsa epi e konsa bagay la vin ye mesye. Ou anvi fèm tounen avèl wi Mecby, m santi se bòl ou anvi asire patnè m ou renmen men fòk ou jere sa Mecby. Fòk konn lè patnè w pa nan yon relasyon ki nòmal. Banm bon konsèy men, m di w m pa avèl epi wap konsyantizem men. Banm di w, e pa renmen m ta renmen w tounen avèl, timoun nan pa bon ok, men madanm ou gon jan l fè manje gou men lè m pase lakay ou baz. Men m pa wè madanm ou son moun ki gen defo. M pa ka al antere tèt mwen pou m jere bòl pou ou non papa. Ey. Yo, e pa madanm ou sa menm? M wè lòbèy la wi. M wè lòbèy la. Lòbèy? Kounya la, kote li vin la pou li vin timide m? Se pou mwen li inegzistan. Mwen, m pa wè anyen. Kòm ou gentan fè m santi l abòde m, mwen wè son faz envizib ki la. M pa bezwen mwen menm pou m netwaye pye m ankò non. Oh, kòman sa menm? Kòm sa ou menm gen pa moun pou moun serye tankou m. Èske w wè? E pa l ap bo madanm ou menm? Èske w wè nèg li? Sa vle di, sa se entimidasyon ou panse n ka fè jalouzi. Poukisa la? Poukisa la? Monchè, ebyen, se bon karès k ap fèt la wi menn. Karès bon, imajine yon moun nan vi konsa, w wè m te ka ret avè l. Ki relasyon moral, ki relasyon serye w ka bati a yon moun konsa? Epi gade yon, gade yon, gade yon, gade yon fucking challenge li ban mwen menn. Gade yon moun li met anfas mwen kòm matlo. Bon, pandan w ap di sa la, e bon tap k ap tonbe la zanmi. Bon tap, wè. Bon, m pa panse l konsa. Epi tou menn gade anfas mwen menm sexy boy tankou m bay nòmal. Gade yon gwo la l pran menn. Mwen te pa gen gou, m pa t ap ka ret avè l baby. Bon, sa, m ka konprann ou men. Yo, bagay la dwòl menn. Oh. Sa w gen menn? Mwen anvi kriye menn. Kriye? Gason konn kriye? Ou fout serye menn? Bon, e sa m ap di. Tout sa bagay sa la menn. Ou pa antre nan jwe m ap gad makak k ap fè makak w ap di. E sa m ap di, m konnen chèf pa konn kriye. Ex mwen mande m tounen, m di m p ap fè bak. Epi w ap chante menn? Li pa ni koule yo di zafè djak. Ou tonbe nan Kenny. Ebyen konn ap rele m m di m pap call back. Ou serye menn? Kilè w fache pou sa? Non, e pa manti w bay menn. Kilè w fout fache pou sa menn?